Hey, frè Medi, frè Medi. Oh, a pa ou ki te la, man? Sa k ap fèt la, patnè? Ah, nou la, nou poze. A pa m pa wè w, man. Ah, ou konn. Nou la. Ou wè bagay la. Ah. Yo, man, nou egzamen la, m soti la, man. Ah, kounya la, wè. Ah, kraze egzamen an plat, man. Se sa m ap di, pa di m ou voye tenten nan egzamen. Egzamen moun yo. Ah, ou konnen, m pa t janm voye tenten nan egzamen moun yo. Yo, an palan de sa, an palan de egzamen, man. Se m esplike w sa Reginald fè la, w ap sezi. Sa l fè w? Ou konnen misye se on nèg, men lè misye ap pale avè w, misye p ap pale pou l pa bay manti nan bay ou. Aprè, misye wè m tou kare mwen, misye soti pou l mete m nan zen. Kisa? Talè. Antouka, men, kote w wè misye. Misye se on zenyèz li ye? Kote w wè misye ye, frè m, m pa la, frè m. M pa la, kòm misye zanmi w li ye, m pare avè w, misye ap mete w nan gwo cho. Tèt chaje. Kèt mesye, m gon bagay m pral di frè Claudy la wi. Bagay sa m pa ka pa di misye. Paske bagay la vrèman grav. Kèt fò m al di misye sa. Frè Claudy, frè Claudy! Chet man, ah misye ap vini vre man, ah. Antoulèka mwen m ale, m te di w depi m wè misye, depi misye yon kote. W ap kite m pou kont mwen a misye man. Ah bon kote w zenyèz misye ye man. Yo blada sak gen la? Yo, frè Claudy, kòman w ye la menn? Yo, ah, m la wi menn, m la wi menn, ah. Ah, m wè nou pa, m wè m pa janm wè w menn, sak pase? Epi kòman k fè figi a fè plise konsa menn? Nou la! Nou la! Kòman w reponn mwen la menn? Ou gen kèk pwoblèm avè m menn? M di m la, m fini. Ah monchè, w genlè fache menn. M bay vag. Ah monchè oh. Yo, anfen brèf menn, m sot kwaze avèk Blada devan la menn, m wè m salye misye menn, misye pa reponn mwen. Ak pase menn? Mwen a misye konnen w menm a misye. Ah, nan kite sa. Yo, papa m gon zen pou ou zanmi. Wè zen sa, menm ou menm w ap sezi zen sa frè. Bagay doulè. Ah men ou menm ou konnen yon bagay lè w ede m annik di w sa w ap lage l, w ap lage l nan lari. Menm ki zenyèz la frè. M te mèt di w sa. Bagay rèd wi frè. Misye, misye. Yo, ban m di w. Wè madanm ou ap vin di konsa, oh wi m fidèl, oh m bon fanm li ye baz. Yè m wè fanm sa baz k ap antre nan yon otèl. Bagay rèd baz. Ah, doulè. M p ap ba w manti. Wè m swiv stage la baz jiskaske manzè antre anndan yon kote w konnen w konnen an baz. Li antre anndan. Jis anndan. M swiv li. Ah, ou pa konnen, ou pa konnen baz. Bagay serye frè. Ou pa konnen. Bagay serye mwen k konnen frè. Ah, kòman, kòman. M di w mwen k konnen freo. Kòman, kòman m pa konnen? Bon m di w. Wè pandan misye antre avè l. Bagay serye. M kouri swiv yo tou frè. Ou te la tou? Misye, yo, ou genlè pa konn kiyès m ye menn? Ah, detektiv prive m ye frè. Ah, wi, wè, pandan m antre a frè, oh, oh! Nan la wè, y ap fè rezèvasyon, rezèvasyon chanm. Kòman rezèvasyon? Jan w tande la e sa menn? Te kwè e rezèvasyon m konnen yo di. M di w jan, sa w pa tande a e sa. Woy, menn. Kounya la, oh, oh, m tande chanm 4, kouri antre. Pandan m kouri antre a frè, oh, oh. Lè m tande, kouri antre anba kabann nan. Lè m kouri antre anba kabann nan, oh, lè m gade m wè misye ap antre. Ou wè nan kiyès misye ap antre menm? Ah. Bagay serye m konnen zenyèz ou ye, bagay serye m konnen. Ah, depi pawòl la fin di la, l ap pran tout deyò. Zanmi m pa, zanmi si w ap di yon bagay, di bagay la. Kè m cho la baz, pale. Ou wè nan kiyès menm? A ki moun? Madanm ou. Kòman madanm mwen an? Yo poko konn anyen toujou menn. Oh oh! Enjoy yo, y ap byen pase. Ah, enjoy ladan l tou? Gwo koze, ou rakonte m baz. E fason fyèl li m pral pase. Ban m di w, nan la, y ap byen pase frè. Oh oh! Ou konnen menn, pou menm panse yo pa konn si m anndan an frè. E gade m gade frè. M wè yo pran, m wè yo pran yon manchèt frè. M ap gade pou m wè kote y ap vin a manchèt la. Oh oh! Misye rache souf mwen wi menn. Kòman l rache souf ou a? Ah! Misye rache souf mwen. Oh! M felisite w baz, mèsi anpil. Gade, gade misye menn. Ah, mwen poko fin ba w rès bagay la menn. Gade misye. Mèsi, mèsi anpil. Woy! M ap frek fè misye kite tripotay.